Osi biza ke sa ka parèt, ebyen sa w ap gade la a, s on moun. M konnen w ap etone. M konnen w ap poze tèt ou anpil kesyon pou di ke, èske sa m moutre w pou moun lan, èske se sa vrèman? Èske se li an m te anvi moutre w? Ebyen ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Pa fatige w. Rete nan fen videyo a pou w kapab konprann tout sa nou pral moutre w. Bonjou, bonswa entènèt. Kouman nou ye? Non pa m se Jeune Frandy. E m ap di mèsi a tout moun ki gentan abòne avèk paj la. Moun k ale sou chanèl YouTube la tou ki abòne, m di nou mèsi anpil. Ou menm ki poko fè sa, ki nouvo sou paj la, m ap mande w rapid pou w kapab abòne, ale sou YouTube, Instagram, Facebook, ekri Jeune Frandy epi abòne. Jan m di nou an, sa n ap gade la a s on moun. Oh Jezi! Ebyen, li rele Andrés Manuel Obrador. Ki bagay? Li s on Alman. Jezi! Li fèt nan ane 1995. Li gen 27 an. Ebyen, eleman sa li menm, lè yo met kòd nan kou l, y al mare l nan raje pou l manje zèb. Ebyen, li retire kòd la nan kou l, li pran bòl li, li pran kiyè, li di, ba l manje pou l manje, paske l se yon moun. Ebyen, kote nou wè l ye la a, li renmen bagay glase anpil. Yo, gèt manman w! Se sa k fè, si w fè yon ji, ji a pa gen glas ladan l, li p ap pran l nan men w. Paske fò l fin bwè ji a, pou l kenbe boul glas la nan men l, pou l ap kraze anba dan l. Sa w di m la a? Se sa k fè, li t achte yon fresko, yo ba l yon fresko ki cho. Mete! Li pete goumen avèk machann fresko a, paske li renmen bagay glase anpil. Endividi a pa ka bwè kleren. Bon, sa l bwè kleren fè? Epi kote w wè l la, l al nan tout pwogram. Kot kleren ban m pran yon kou ankò. Sa k fè m di nou s on moun. L al nan plezi pisin, tout pwogram k ap fèt, tout atis ki vin jwe, li nan tout plezi sa yo. E kote nou wè l ye la a, li trè zuzu. Li p ap met nenpòt rad sou li. Li pou achte yon rad, rad la twò long, se rad ou achte. E l di kote w wè l ye la, l p ap pran nenpòt moun. Pa gen istwa. Paske l trè zizi, l trè klasik. Li p ap frekante nenpòt moun kote w wè l ye la. E l al lekòl, li aprann trè trè byen. S on mannken l ye tou. Mannken, nou kapab remake li gen stil. Li trè stile. Kèt, si m te mwen menm ou menm, m te fèt atansyon. S on mannken l ye. Èske nou konprann? Jan m di nou an, deja, li al lekòl. Li aprann trè byen. Se sa k fè lè l rive nan nivo, li mande pou y achte tout materyèl li pou li. Laptòp, telefòn. E nou kapab wè bèl mak telefòn li nan men l. Kote w wè li la, wè l toujou ap pale nan telefòn. E aktyèlman la, se avè m l ap pale la. No, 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 no.